Max, li gripe. Men cheri doudou, pa ka rete sèl nan ti bagay sa w chita la w ap foure l anndan. Bebe. Fò m foure l nan tou nen m pou nen m arete sispann bay dlo, bebe. Dat m pa wè w, bebe. Ban m lanmou pito, sispann ak ti bagay sa. Bebe, si nen m ap kouri fè sòs la, fò m foure l ladan l konsa. Bebe, epi sa w fè lakay ou la, tout bagay oke? Tout bagay anfòm, ou konnen. M ap di w sa cheri, nèg yo toumante lespri m wi. E sa k fè w wè m vin byen lwen la ansanm avè w, kote pou yo pa wè nou, pou nou ka gentan. M pa gen pwoblèm avè w non, m pa gen pwoblèm avè w, men nèg yo toumante lespri m, m pa ka fè ti lanmou avè w, gad jis kote m vini pou m fè womans. Cheri, e poutèt sa m asepte vin la ansanm avè w, paske m konnen frè m yo degoutan twòp. Antouka, wè bouch mwen ap blanch, detanzantan m pa ka fè ti sousat. Bagay la. Sa w ap pase men nou la, nou pa gen moun ki pou anmède nou. Ale, bèl jenèm. Men sè w la. Men sè w la, bèl jenèm. Dòk Jan. Gade Dòk Jan. Ann al gate sa, bèl jenèm. Ann ale. Dòk Jan, e sa m ye wi, Dòk Jan. Ann al gate sa, bèl. Fout, ranje m, fout ranje m, fout pouse twòp. Ou fout pa bon twòp. Ranje m ou. Konbyen fwa m ap pale w pou ti vòlè tèt blanch sa? Yes. Konbyen fwa? Men li pa ka ret an pè menm. An tèt klowòks ou an. An tèt klowòks ou an. Dòk Jan, la misye ta fout nou yon 200 pèso nan mouda nou la. Peye nou, peye nou pou fè womans. Yes. M arive pa ka ba w kòb ankò. Nèg yo ap takse m. Oh! M ap konn se ladan l ye. Talè, talè, yon dènye chans. Ban m 150 pèso edmi. Pou m oblije fè konbyen minit n ap ban mwen? Pran sa w bèl jenòm. Ok, konbyen minit n ap ban mwen? Kòman konbyen minit n ap ban mwen? Ou mèt pran nèt, n ap kite w nèt. N ap kite w avè l nèt pou pa m anmède w. M pa ka ba nou bous la, n ap pran bous la osi. Ok, bon m ba nou sa, m al pran lajan. Dòk Jòf fout ban m sa. Dòk Jòf m ale. M al pran tout kòb ki la menm. Sa manman w ap fè pou w ap fè, w ap triye kòb pou w ban mwen. Ou bezwen bèl fanm. N ale Dòk Jòf. Chare kò w cheri. Sa m nan men w ap triye kòb pou w ban mwen. Ou mèt pran l nèt, nou pa p anmède w ankò, tande. Nou pa p anmède w. Wè, wè, m pa nan bagay sa ansanm avè w non. Baby, ok, ok, ou pral pran bous la nan men yo. M ap pran nan men yo, m ap pran nan men yo. Lanmou m fini, lanmou m fini, pa manyen m. Ok, an nou. Pa touche m. Mwen m pa ladann cheri, fò w ban m bous mwen. No lanmou, no lajan, no lanmou. Baby, ok, m di w konsa, m ap fè yon fason pou m pran bous la. An nou ranje sa, bebe. Pandan se tan, an nou fè ti womans. Vwala. M byen kontan ke yo kite m pou kont mwen, womans. Bebe, m renmen w anpil, wi. Sa menm vagabon. Kòb sa w gen nan yon bous? Kòb sa w gen nan yon bous? Mwen se nan konsa. Cheri. Kot bous mwen, mesye? Ban m fè yo ban m bous mwen, tande cheri. Nan ale devan. M pa bezwen bous la ankò, non, mwen. Nou gentan pran tout sa k ladan. Voye tenten nan la pou li. Cheri. Ou menm nan yon dòmi. Ou la. Ou la.